Thomas Production an aksyon! Banm sak nan menw lan. Mache devan. E mache m fin diw e pa gen mawouj sou ou. E poukisa tout vyolans sa la? Mache m pa baw pawòl non men. Mache m diw. E poukisa tout vyolans mesye? Mesye, fo, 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 Mache, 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 mache m pa baw pawòl. Mache. Oto, oto. Fo sa danje vre wi. Fo a danje kounye w konn sa. Silans, jodi a pou nou jèn, jodi a pou nou jèn. E kote w pral mennen m la? Oh, nan baz, nan baz. Nan baz m pral mennen w. Bon, mwen menm m pa nwi pou m al nan baz la non, mwen menm. M pa nwi non. Sèl bagay. Plen moun dò baz jodi a. Ah, bon, m pa gen pwoblèm. Moun k ap resevwa m nan, m ta renmen pou resevwa m byen. Ok. Ok. M wè sa m ta ap fè pale anpil. Non, pa gen pwoblèm. Antouka, jodi a se kou pa m, demen si Dye vle se kou pa w. Ah! Sa se bagay vyolans li ye. Men kote w ap mennen m la? Vire la kote m ap mennen w la. Hey! W ap mennen moun ban mwen. Pa posib, w ap mennen moun ban mwen pou ou kite sa mache la. Si m si m fanm fou sou mwen la. Adje mesye. Bon, mache non papa. Wè al koz m pat ka mouri nan forè a. Tonbe la, tonbe la. Konbyen, konbyen, konbyen misye? Oh men misye ap bay kòb la, fè tout se poul fè a. Se anba l anba, se papa misye. Ya, Bondye. Ou tou met tout sa m ap fè, ou konn tout nan batay mwen. Wè travay pou ti kaka mwen menm. Pa pwoblèm. Ou serye de sa w ap fè a? Si m serye, bagay. Premye fwa lè m te kwaze avè w, ki sa w te di? Sa m te di? Menm jan w te di a. Trayi m baz. Trayi. Si m te trayi w, ou pa t ap viv toujou menm. Fè m ri non. E poukisa tout vyolans sa yo la? Zam dèyè do, M te pale avè w deja. Kounye a ou trayi m jwenn Jeff Kendy. Jeff Kendy vòlè dil mwen, m pale tout bagay sa avè w. Poutan w al sou tèm nan, sa k te sa w pèdi sou tèm nan? E pou w wè sa baz, dil la pa t revyen avèk ou menm tande. Bada, Savenka, ay pran kòd la pou mwen. Mare misye. Men kòd la la, men kòd la. Pa gen pwoblèm non baz. Fè tout sa w kapab. Jodi a pou ou, demen si Dye vle pou mwen tande. Bada, m pa ba w, ba misye, ba misye. Ban m chita non. Ban m chita. Ban m chita. Ou ka plen ou ka pa la, konn pran nan pòs la pa la. Pa debou. Ay. Ou vle met misye nan depo la? Hey, Fabioka, lè w fin met misye nan depo a, m ap tann ou deyò a. Sa k gen la man? E krèk, e krèk. Sa w ap di m la G? Ou konn sa m rele w la? Ou gon sòlda nan men m tande. E pa Exo w atake? W atake bon moun baz. Ou gon sòlda nan men m baz. E pou pran sòlda sa, ou gen pou ban m 50 mil dola vèt pou ban m pou vin pran sòlda sa nan men m baz. Poze w kesyon m al vle reponn. Èske se nan baz Jeff Kendy w ye? E ki kesyon ou vin poze m la? Bon, e bon, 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 men koze. Men grèt pou ou, wi. Men grèt pou ou. Pa fè m pete sèvèl ou la non. A kisa ou pral pete sèvèl la? Kounye a jan ou wè la ou ka pete sèvèl moun. Bon, ok, ban m poze w yon kesyon. Bon, ou menm, ou pa gen manman, ou pa gen papa, se nan yon baz konsa ou antre. Ou rayi lavi w nèg. Bòs la m pè k fè m pati yo la. Bòs la w pè? Enben pa gen pwoblèm. Bon mwen grèt sa pou ou. Ou wè, ou wè, jou m soti kote m ye la, m ap fann sèvèl ou. An w ap soti kantmenm? Si m ap soti kantmenm, ou wè sa m ap fè vi m la? Enben pa gen pwoblèm. Ou gen pou mouri la, yo p ap ba w manje, yo p ap ba w dlo. Ah, pa gen pwoblèm. Men grèt sa pou ou. Fè w bon pale anpil la. Pa gen pwoblèm. Men grèt sa pou ou. Pito w ale vre nèg. Kisa? M deklare w lagè? E kounye a w konnen m te deklare w lagè? Yo, ou konn sa l ye deja. M se Exdor baz. E lè pou m ba w definisyon mo sa, l ap twòp pou ou. E sèl sa m ka di w, m ba w 24 èdtan pou w vin pran sòlda sa nan men m. Mache avèk 50 mil dola vèt. E si w pa bezwen fè dlo kòl, benye kòl pou ou, m ba w 24 èdtan. M ta swete w vini, vin pran sòlda a nan men m. E m ap ba w randevou. Nan forè izole, baz. Fuck, man! Lè misye vin pran sòlda la, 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 m pale bullshit. An, w ap vòlè dil mwen? 50 mil dola. Tout el pa vin ak 50 mil dola, kaka l ap fè. Bon, m pral voye, m pral jwenn Fabianca la, m pral rele pou l vin jwenn mwen nan baz, paske m te nan lari la. Pou l vin jwenn mwen nan baz, m voye al chèche Fili wi. E nèg sa m konnen li pa manje anyen frèt anba men. Kraze m. E kounya forè a pral danjere. Pa gen pwoblèm. M ap mache toupatou, kèlkeswa kote m ye, m ap mache pou m bay bòn nouvèl la pou Kris, paske Bondye di. Bondye di m ale preche levanjil la toupatou, kèlkeswa kote m kapab antre pou m bay levanjil la, pou m chèche nanm pou Kris. Hey, madam, vini m pale w madam, silvouplè. Bondye beni w. Bondye beni w. Kòman ou ye? Sa k pase madam, ou nan zòn nan tout jounen, yon levanjil, yon levanjil. Sa k pase menm madam? A travay ou pa vin fè lakay ou? Bon, se travay Granmèt la m ap fè wi. Travay sa m ap fè a gen lavi ki p ap janm fini. Shit! Madam sa ap vin di m l ap pale de Jezi. Shit man! Ou konn sa k pral gen la madam? M pa konprann anyen. Kote w ye? Nan forè a, e pa yon bagay ou te voye m al fè pou ou? Dat sa m voye w. Èske ou sèvi misye, ou sèvi misye mwen? Ou genlè pa bat misye. Misye deyò a wi. Mwen 50 mil dola m mande, nan 50 mil dola, 5 mil pou ou. Ah non kaka mesye, ebyen ou k t al pran misye, ay si te tiye m nan. Sa k bòs la? M pa m ban m, ou ka retire inifòm bòs la sou ou. Hein? Ebyen, n ap bat mesye a? Èske n ap bat mesye a? M fè dil mwen, dil yo te vòlè oubyen dil mwen? E pa dil, e nèg la m sot pran nan bra a, pou ou mande 50 mil dola w ap di 5 mil pou mwen. E si l te tiye m nan raje a? Kòman pou l te tiye w la? Dola, rès la pou m kale mouda m. Kounye a ou vin. Enben sèl ou k bezwen kale mouda w? M ap fout yon bal sou do pye w wi. Ou kòmanse ranse la to. Epi m gon sòlda k ap vin ban nou ranfò la, fò al chèche pou mwen. Ou toujou ap voye m nan M pa nan pakèt pale avèk sòlda. M pale m fin pale. Oh oh! E twò alèz nou kòmanse twò alèz. M ap kòmanse fout nou kèk bal nan tèt tou. Epi chèk mwen nan ban mwen. Ki bò? Nan vwa izole, w ap jwenn li. Epi fè erè. An ranstay mesye. Mwen m bòs m voye fè fè afè mwen la m di w m ap ba w 5000 dola ou twouve l twò piti. Gadon tenten. Ban m ret la m tann li tande. Pale m de Jezi la. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Si Bondye ba w pouvwa, zam ou ap tire, men si Bondye pa ba w pouvwa, l ap bloke o non de Jezi. O non de Jezi. Bondye m ap sèvi a, se yon Bondye toupwisan m ap sèvi. Ki zam, zam pa fè m pè, zam pou zam se mwen ki gen zam tande. Oh Bondye ou wè ou wè jan yap rale zam sou pitit ou yo Senyè. M konnen wap di yon mo kanmenm ou pap rete konsa pou pa di anyen. Wi alo. Pou dat map rele nou la, kote nou ye la? Antre, antre, antre nan baz nou, yo kidnape yon sòlda pou mwen, fè rapid, kounya map tann nou wi. Kòman nou pap ka rive kounya? Fè rapid poum di nou m bezwen nou, yo kidnape yon sòlda pou mwen epi nap dim nou pap ka rive kounya. Jen nèg yap bay pou ex a kounya nou dim fè rapid map tann nou epi pa fèm pale anpil tande. Ok. Shit, moun sa yo gate sanm la, ou tande pi bon sòlda m nan yo kidnape la epi la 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 yap fèm pale anpil. Map tann yo la epi map tann sa la kounya. Langyèt! Gade kaka mesye, sak rive m la mesye? An se nan forè sa Exor vle mennen m nan? Ah fò m kwaze ak misye m di sa mesye, ou wè forè sa? Kilè m pral kite l nèt? An kaka mesye! O mwen fini wè jan m konnen m move mesye! Ah nou pou sa mwen bloke mesye oh an kaka! Eh banm lage pye m. Kot misye soti? Woy matraze. Kote li soti menm? Kote li prale? A Bwa m ap chache. Sa sa ye? Konbyen malfektè sa nou sot vole la? Se pa t konsa bay m fouti gen kalòt wi. M te ka fouti kèk kalòt wi mesye. Poukwa pa kèk vòlè k sove m te ka kase dyòl li non. Non, m sonje ansyen granmoun yo te di lè w jwenn moun nan lari pou w bat li konsa ban m vire do m ale non. Kè mesye, si m pa met aksyon sa sou mwen, mesye sa bon sou mwen wi. Ou gen dwa wè se menm patizan yo ki te mare m nan. Men. Nèg zòt mete m nan bagay sa, nèg zòt mete m nan bagay sa, e fòm vin isi m pa vle. Shit! Misye te di m se bò isi a, se sa m fè m pa wè misye. An mesye rele misye. Shit man. Telefòn nan sone san reponn, se misye konnen. Lari a kraze, nan lari menm. Shit! Exo! Exo! Rele Exo la. Tande moun ap kontinye rele toujou. Yo, de men anlè. De men anlè papa. Kiyès sa? Kiyès ou ye? Fini wè wi. Fini wè? Kiyès ki fini wè? Se patnè m ap chèche ki rele Exo wi, silvouplè ou pa konn kote misye ye. Ou bezwen tiye l? Non m pa bezwen tiye misye, yon kote misye bòs mwen ye. Bòs ou m pa konn Sa yo pou misye menm. Poukisa se tout masak sa yo? M gen yon bal tou. Hector, voye m chache yon moun mò, silvouplè. Se mwen menm, nou ale. Mache leve. N ap desann menm. Non, men anlè, men anlè. Pa tire m non, mache, mache. Mezanmi. Kado ka, ka, woy. Madanm pa tire m non. Mache, mache. M pa wè menm atè kounye a. Yo, tonton Remy. Mizè m pase nan forè sa avan m rive la menm. Yo, manzè pa bat ou baz. Eh, manzè fout mwen nenpòt 4 kalòt. Yo, manzè pa bat ou baz. Yo, m ap remèt manzè kalòt. Non, man, eh, Avan manzè ap travay menn. Wi, wi, oh, bon, bon, ah, monchè, ou wè m konn gen vye moun nan dèyè m menn. Yo, m ka kase dan yo menn. Ou konn sa m peze menn. Poze, poze, poze. Yo. Yo, monchè, sa k tonbe menm. A pa nou poze menm. Kòman bagay yo ye menm menn? Yo, mizè m ap pase. Yo, pran nouvèl yo menn. M pran bal nan forè a sa baz, se pa, se pa. Bèl grenn jwè baz. Oh! M pran bal dèyè sa. M pran bal, m pran bal dèyè sa menn. M pran bal dèyè sa, se pa t li m mouri monchè. Wè la, m pa vini pou jwèt. M konn nèg anndan la wi. Ou konn nèg anndan? Epi ou pa menm tou kòmanse mennen may pilonnen misye. M konn nèg anndan la, m kidnape misye la, 50 000 dola pou retire l la. La, ou wè la, m poko menm rive 10 pou mwen la. Kidnape yon moun. 10 pou mwen ladan. Ou konnen m gen madanm. Mwen poko travay 10 pou. 10 pou mwen. Se m gen lontan m pa bat nèg mesye. Bay mache sou. Non misye la. Misye la. Ah! Fabeka. Fabeka, sa m wè la. Kot moun nan Exo? Fabeka vin mache sou mwen, mache sou mwen. Mache sou mwen. Ah, genlè sou mwen manzè gen fòs. Wè sa m di w la? Ba gen zam, manzè pran zam mwen papa. Fè manzè konn zam mwen. Vin ba l. Vin ba l. Fè manzè konn zam mwen papa. Ban, ban, ban zam sa. Ban, ban, ban misye. Ban misye. Ah, e sou mwen ou gen fòs. Paske, paske m te di m t ap ba w 5000 dola, kounye a, ou lage l ou lage l pou fè kòb la. Kot kouto sa soti? Kèt men! Ou te mare bòs la? Non, pa menm ka mare misye la, men. Ebyen jan l ye la, genlè ak kouto a koupe kòd la. Kèt men! Yo, pran forè a. Yo, ou pa koute pyès moun pandan nou. Monchè, men sa mwen menm. Sa sa ye? Konn yon malfektè sa nou sot vole la. Se pa konsa bay ti bouzen kalòt wi. M te ka fout yon ti granmoun de ba la menm kap mache la vòlè. Yo pa gen granmoun nan zòn nan non men. Kilès ki misye ye? Monchè mwen misye mete yon mayo wouj yon ti lepè. Ah, mete pa Ah men mesye, misye. E misye monchè. E misye e nèg sa kap vòlè tèt la menm. Tout pran lari. Yo. Kot ki mennen misye tande 20 000 dola. 20 000 dola? 20 000 dola. Nan 20 000 dola sa m ba w 5 000 sèlman. Yo tande 20 000 dola, yo kouri. 5 000 sèlman. Se la m te wè misye fè, se la m te wè misye. Ou pa poze misye kesyon? Oh, oh, finale di. Kounye a w tande 20 000 dola w di, ah. Ki kaka Lady ap vin la? Ou wè la m pa nan kaka non, e pou lajan m vin travay la. Pou lajan w vin travay, jodi a w antre nan baz la.